Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? E se Manmi Mona. Mes amours, mwen pa fè intro sa twò long. Paske jodi an, mwen anvi fè yon malè sou Dave. Paske Dave al nan travay mwen, Dave al prank mwen. L al prank mwen, mande m kiyès ki di Dave, ki kote travay mwen ye, m pa konnen. Dave al prank mwen. Jodi an m deside fè yon malè sou Dave. Li gen pou l vin pran yon bagay nan men m pou Soraya, m ap prank misye. Avan tou, mwen di mèsi ak tout ansyen abòne m yo e mèsi ak tout nouvo abòne m yo. E mèsi ak tout moun ki pral fè m jwenn 10 grenn abòne anplis. Manmi Mona renmen nou anpil, nou sou kè m, se pou nou m ye. Byen ke jan sitiyasyon an vin parèt la fè nou manke jwenn Manmi Mona. Men manmi nou, nou la sou kè m. Mwen pa bliye nou e m vle kontinye travay pou nou. Paske m konnen gen anpil moun ki renmen m, gen anpil moun ki tolere m nan game nan, sinema nan san m. Dakò? Menm lè m gen 70 an, m gen 80 an, m ap toujou fè sinema. E, mes amours, ankouraje m. Pa bliye kite yon pous pou mwen silvouplè se trè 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 enpòtan depi nou gade prank lan kite yon like pou mwen patajel pou mwen silvouplè envite yon moun vin sou chanèl mwen an deja mwen di nou mèsi e mwen renmen nou ak tout kèm timoun m pral fè malè sou divo a mwen menm mwen menm manmi mona mwen m pral fè malè sou divo a alò mes amours M konnen nap enjoy ti tèt prank la. Muah mwen renmen nou anpil anpil anpil. Kontinye ede manmi nou. I love you guys. Muah. Mes amours, Divo dim li preske rive la. M pral manyen manm Divo. E tande m tande yap prank moun nan Sendomeng. M pral manyen manm Divo. Jodi a, m pral fè yo konnen kiyès ki rele Manmi Mona. Se tande m tande. M ap montre. Sendomeng sa yo fè. Divo, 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 m ap vini. Wi, wi. Divo, Dave. Wi. Manmi Mona. Hey, mezanmi, just come yo. Just debake. Antre non, antre, antre, antre. Diaspora debake nan kay la. Mezanmi, dat ma, ou mèt fèmen l wi cheri. Chita non. Mezanmi moun ki te vin la m bay bwè dlo a. Ou mèt chita kounya la. Ou konnen m poko, m pa gen moun la ansanm avè m nan kay la. Ok. E mwen k fon. Kòman w ye la manmi Mona? Apa nou frè m. Hey, tèt chaje. Apa nou nan peyi a. N ap gade, kòman nou ye? Bon, se la wi. Kòman w kite soso timoun yo? Oh, m pèdi wi m vin la. Sa w konnen k pase, m al nan premye kay kote w te rete a. Non, m te di nou sa. M pa konnen. Sora pa di m sa non. M al nan premye kay la. Se lè m al ladan l m rive devan l, m pa wè anyen. M di bon. Se sa k fè, lè sa k pase, ou te gon frizè devan an. Wi. M ap gade m pa wè. Ou pa wè anyen. E lè sa m rele w ou di m non e nan ri a sa m Se sa k fè m te fè jalouzi, m di Sora ou pa ka vin Ayiti. Mwen ta kè sou ou ta yo bo a. Nou pase tou prè a la. Ou wè mwen pa t ap antre nan, m di m pa ret tande nan se de. On piti vin kote m la wi. On ti gason, li tou ale, li tou ale. Ok, ok Dave, ok. Kòman w ye la menm? Mezanmi, mwen la, mwen la, e epi m tèlman kontan ou vin pase m vizit la. Sa k pase? O, yo pran kouran jis. O, yo pran kouran wi. Kounya la, dènyè, m t ap pale avèk Soraya. Gon bagay mwen menm avèk Soraya nou t ap pale. Bagay la on ti jan vrèman deranje m. Bon, Erezman ou vin pase m vizit la paske m pat atann avèk vizit lan men yon bagay trè delika. M t ap pale avèk. Non pwoblèm nan sa k pase bon lè w di w pa t atann nan manmi Mona mwen menm ou konnen mwen menm e moun pa mouye ou konprann Nenpòt lè w bezwen m nan, w ap jwenn mwen. Èske w konprann sa m di w la? Depi yè lè w di m ou bezwen m nan, ou di m yon bagay w ap ban m bay Soraya. Wi. Yè m pa t gentan vin kote w paske m te gen yon bagay pou m t al regle. Kounye a m di w se jodi a la m ap vini. Ou konprann? Lè fini, lè pou m te vini an tou, ou di m w al travay. Wi, m t al travay yè epi sè ke m t ap pran yon bagay bay Soraya se vre. Men gen yon bagay mwen vle eklèsi. Paske m pa vle nou rete nan konfizyon, oke? Paske m ap pale avèk So, vwala. M ap pale avèk Soraya, yè swa, Soraya di m, Manmi Mona, on ti jan pridan avèk Dave nan fason si Dave vin lakay ou, fason w ap pale avèk Dave on ti jan pridan. Kiyès sa ki di w bagay sa? Soraya di m sa. Kounye a, lè m di Soraya, e men tande m, m di Soraya, kisa k pase? Paske m pa gen anyen, sitou ou menm avèk Dave, nou se de moun pale plis nan moun ki Sendomeng yo. Nou konn pale avèk Islande, bon konsa, Islande pa twò ret sou mwen. Se nou menm, mwen menm moun ki pran ka m, m pran ka moun nan tou. Wi, ou konnen e konsa nou ye nan. Kounya la, Sa w a di Manmi Mona, Dave ap fè yon kriz de jalouzi. Do, jalouzi a. Kriz de jalouzi pou kisa? Tande m Dave. Bon jan map byen viv a madanm mwen map fè kriz de jalouzi. Gen jalouzi pou kisa manmi Mona? M pa konnen. Li di m konsa, ou pa aksepte l pale ak nenpòt moun nan sinema ankò. Lè m mande ki jan de moun, èske l fè nan sinema ou pa aksepte l pale ak nenpòt moun nan aktè aktris yo paske gen nan yo ki pa pote bon konsèy pou moun e pami moun yo Manmi Mona se youn ladan yo paske Manmi Mona li aprann ke Manmi Mona ap ba l konsèy. Kounye a Soraya rele m kòmsi pou l fè m eksplikasyon pou di ki moun ki di Dave ke m ap ba l konsèy. M di konsèy de kisa? Li di m konsa. So oh mwen di Sora. Tout moun ka ba yon moun konsèy. Ou di. Kòman pou viv a mari w, kòman pou jere fwaye w, kòman ki konsèy de la vi. Konsèy sa pa ta ban m pwoblèm. Men ki konsèy? Se paske Soraya di ke ou di, oh mwen di l li pa ka yon bèl fanm pou l rive Sendomeng, pou se avè w li rete, valè dyaspora k ap debake Sendomeng, dyaspora pa debake Ayiti ankò se Sendomeng, make sure mete Dave de kote pou l chèche yon nèg, pou l chèche yon dyaspora pou antre Etazini. Mezanmi mwen menm Dave ou panse m t ap di yon bagay konsa? Mwen menm ki di Soraya ou di m sa? Oh. Soraya se madanm ou li, èske m ka fè manti sou Soraya? Talè, Soraya di w mwen di. Soraya di ou entèdi l pale avè m paske m ap ba l vye konsèy pou l kite w pou l pran dyaspora Sendomeng. Mwen menm. Oh li se bèl fanm li ka jwenn nèg bal rezidans li ka jwenn nèg achte kay pou li sendomeng machin sesi sela menm si banm di w Dave menm si m ta oze Dave m pa ka fouti di Soraya yon bagay konsa. Kòman mwen menm nan manmi Mona mwen menm ki rele Soraya ki di li se Soraya Soraya di m li Dave m di w e pa moun ki di m mwen di w se Soraya ki di m bon si w kwè m manti rele Soraya mande Soraya si Li pa dim ke ou pa vle li pale avèm ankò. Talè manmi Mona, m vin lakay ou la, tande, m vin lakay ou di m ou bezwen m pou m fè yon bagay, Wi, yon bagay pou m pral ba yon bagay bay Soraya. Èske w konprann? M vin lakay ou la, m pa kwè se, ou konprann? Kisa? Non, non, nòmalman, m pa konnen. Sa w chèche la? M pa chache anyen, men jan w di m nan la, m wè l te posib tankou pou madanm mwen ta di w yon bagay konsa. Dave, ban m di w yon ti bagay. Just, Soraya se madanm ou li ye. Rele Soraya kounya la. Bon, rele Soraya mete l sou speakerphone m ap pale. Mande Soraya si li pa di m ke ou entèdi mwen pale avè l. Mwen menm wi manmi Mona. An verite m pa t panse ak sa. Mwen menm pou jan m gen respè pou ou, epi pou m ta di, lè fini, pou jan de moun ke m konnen w ye. Se sa m ta di tou, paske Soraya, oh manmi Mona, w ap voye bagay la pou mwen, se vre, bon, men kounye a defwa l tiye m nèt, paske Dave entèdi m pale avè w. Soraya wi. Soraya. Soraya di w pa vle m pale ansanm avè w. Imajine w m Ayiti, menm Sendomeng m pa ka ale, pou m ta di Soraya pou l chèche dyaspora, pou l kite w. M konnen moun ki bat mizè ansanm avè w, se avè l pou met tèt ou ansanm pou nou rive nan vi ansanm. Kòman m te ka fè di sa? E Soraya toujou ap di m se ou menm sèl li genyen, li pa sesi sa, epi pou m ta al antre sa nan tèt li? Oh non. M di w sa, se paske m pa vle pou kenbe m nan. Ey, manmi Mona, pou e fanm fè, m pa pran kenn dyaspora nan vil la la non menm. Bon, men sa m ta di tou, bon m konnen efò yo, m konnen, m konnen m wè sa w fè pou Soraya. Kòman m te ka fè di sa? M pè dyaspora, kiyès sa? M pa pè dyaspora monchè, mwen menm. M sezi wi. Apa l ap voye apèl la ale? Oh. Ey baby m bezwen w, m bezwen w, m ap rele w an ijans w ap voye apèl mwen ale, m bezwen w. Ebyen pou Soraya, pou bagay la eklèsi la. Oh oh. M sezi wi. Mwen menm, kounya la pou nou marye nou 2 jèn nou gen 2 timoun pou m ta kraze fwaye nou. M pa kwè bagay sa, Soraya pap di w bagay konsa non. Ebyen mwen menm ki di l, mwen ki envante l. Si Soraya pap di l, mwen menm ki envante l. Eskize m wi, mwen ki envante l. Ou pa Soraya pa resevwa apèl la? Soraya pa resevwa apèl ou, asireman li ka panse ke ou bò kote m wi. Asireman li ka panse ou bò kote m. Soraya te konnen m t ap vin la? Non, bon. M di Soraya m ap ba w yon bagay ba li. Mwen di Soraya m ap ba w yon bagay ba li. Kilè l ap fè pou w ap regle non? Non, m p ap regle anyen cheri m nan, m p ap regle anyen. Paske se pitit mwen nou ye, mwen pa vle nan pwoblèm avèk nou. E m pa vle lè m al Sendomeng pou m pa ka desann lakay nou. Paske mwen menm pa ka gen nou tout sa Sendomeng, pou m t al Sendomeng epi se nan otèl pou m t al desann. M pa ka desann nan otèl. Non Soraya ki di m sa Dave. Soraya di ke mwen menm mwen enpoze. Amwenske, sa m te ka di la? Pou m ta vle pou m kraze fwaye nou? Gon enterè m ap chèche? M pa renmen bonè Soraya? Oubyen sa k pase la menm? Pou tann dat nou konnen m ak Soraya? Mezanmi, m konnen mizè nou pase ansanm bagay. Pou se jodi a pou m ta vin entèdi Soraya, pou m ta entèdi Soraya pou l pa pale avè w. M pa nan Kiyès sa? M pa nan divizyon an menm. Bon nenpòt moun te mèt bay Soraya konsèy? Okontrè. Fò n pa fè m bagay sa non. Non. Non, fò n pa fè m bagay konsa. Se pa fò n pa fè w sa. Si madanm ou di yon bagay, e madanm ou di ki di l. A pa m ap rele l la pou m klarifye. Soraya pa renmen m. Respè m gen pou ou, m pa ka. Asireman li konnen w vin pran bagay la nan men m. Cynthia! Alo? Kote, kote, kote Soraya? M anfòm wi. Kote Soraya? Al, al, al pase l telefòn nan mwen. M ap rele l m pa ka jwenn li. Kote li? M te chita la, m pa konnen. Fò Soraya reponn non. Sa se twòp sa. Oh oh. Alo. Wi. Kote li? Eh, Dave kap mande pou mwen. M pa konnen nan. Yeah. Wi cheri, m nan apèl la, m Rakwoche telefòn nan, rakwoche l m bezwen w. Ban m di w yon ti pawòl avèk apèl a Louloun. Alo. Apa m vin kot manmi Mona la, li, manmi Mona di m li gon bagay l ap ba w, l ap ban m ba ou. Ou tande? Kounya la m vin kot manmi Mona la, manmi Mona kare ap fè m eksplikasyon, oh m pa vle w pale, m pa vle w pale avè l paske w ap ba l vye konsèy pou l pran dyaspora, pou w pran dyaspora nan Sendomeng pou kite m. Mwen menm ki te di w sa? Mwen menm ki te di w sa? Mwen menm? Kilè? Mwen m sezi, kòman m te ka fè di Soraya bagay konsa? Bon ou konnen manmi Mona e manmanm li ye nenpòt sam genyen tout konsèy li pou banm konsèy ou pa vle pale avèl paske manmi Mona ou di konsa manmi. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm kilè? Mwen menm wi. Ou menm wi sou apèl la ou nan nan avèk e. Non wap ret pale, non wap ret pale, wap ret pale. Wap ret pale. Oh, m vin lakay li e li vin fèm eksplikasyon kounya w di map fèl eksplikasyon. M te konn bagay nou. Men ni wi. Oh. Men ni. Non, ou pa ka fè menmi a manmi Mona cheri, ou wè sa. Mwen menm ki te di w sa. Paske m la pou m pote konsèy pou nou. Si nou nan divizyon se mwen pou pote konsèy. Mwen pou pote konsèy pou nou. Wap fè m wont devan moun konsa. Mwen menm ki pa mwen menm ki tout moun sa. Sa vle di se kòmsi wap moutre m gon vye vizaj. Soraya. Oh, gade l rakoche. Mezanmi mwen Mona e pa vre non. Men ni Dave, men ni, men ni Soraya, men ni madanm ou. Madanm ou ki di ou pa vle. Mezanmi Dave, ki Mwen Mona e pa vre, mwen menm wi. Èske ou konnen se vye moun mwen ye Mwen menm, mwen menm. Poukisa ou fè m sa? Oh. Sa w ap jwenn aprè. Sensèman, mwen mwen menm mwen ki di yon bagay konsa. Se nou 2 a wi mwen close ansanm avèk nou. M pi close avèk nou pase tout moun nan moman an la wi, nan moun Sendomeng yo wi. Paske kote m ka alèz m ekri nou la nou reponn mwen, gen moun m ekri yo fè m vwa 2 3 mwa, yo pa bagay. Piga nou fè pou n ap fè yon prank sou mwen la non. Ki bagay prank sa? Ah? Lè fi sa m pa kwè Sora ta fou. M pa kwè Sora ta fou pou l ta vin bagay sa la. M ap monte Sendomeng epi m fè lavaj Sendomeng. M ap monte Sendomeng mwen fè lavaj Sendomeng. Oh oh! Ou wè mwen lè m gen pou monte Sendomeng si Dye ve m ap 3 chou 4 memwa vyèj pou m mete moun. M pa nan prank. Alò, de tout fason Dave, m ap fè yon jan, m p ap rele Soraya ankò, m p ap pale a Soraya ankò. Wè m t ap ba w bagay bay Soraya, m p ap ba w anyen bay Soraya. Paske, oh, si Soraya al fè yon bagay Sendomeng tout bon la, la pral di se manmi Mona ki koz. Mwen menm. Gen lòt ankò, gen Gabriel, m konn entèdi nou pale a Soraya. De tout fason Dave, Mèsi. Bon Soraya rele nou lèl vle lèl pito, pou la m ta entèdi Soraya pa, m ka entèdi Soraya pale yon lòt moun men pa ou menm. E pa ou menm. De tout fason e madanm ou ki di sa, mwen menm m konnen se chèf ou ye, avan pou vin touye m, avan pou vin touye m, mwen menm bagay la m pap ba w bay Soraya ankò. Sa manmi Mona ap di konsa? Ebyen jan wap fè mwen la, wap di m ale mèt al lakay mwen? Gon bagay ki flou. M pa ka konprann, m pa ka, m pa ka konprann. Madanm mari, youn di lòt, youn bay yon pawòl. Mezanmi nan nou 2 a, kiyès pou m kwè? Di m kiyès pou m kwè? Men Soraya ap rakwoche, pou l fin rektifye, li rakwoche. Men sa nou vle di m la? Kounye a mwen menm mwen sèl parèt pou bèt nwa la. Mwen sèl bèt nwa. Mwen menm wi mezanmi. Sa m fè? Sa m fè nou Dave? Kisa m fè w espesyalman k fè w pa renmen fòm tèt mwen? Ou mèt eseye rele Soraya ankò, rele l. Paske fòk bagay la klè. M p ap rete dans le noir mwen menm. Bon, gen dwa m te sou, bon, sa ka rive gen dwa m te sou. Se pa sou. Se pa sou. Gen dwa m te sou. Se pa sou. Alo? Cynthia! Wi. Ata sou Nathalie ankò. Ok. Tande moun yo ap antrave m mesye. Ou tande Cynthia? Nathalie ap fè manti sou mwen l ap di m m te di manmi Mona sesi sela se lòt bò. M pa konn bagay sa. Mwen menm ou konnen m se moun kap di bagay konsa? Pa al pase m nan Menm mwen m etone, mwen m pa konprann, m pa konprann sa Soraya di a, mwen m konnen w pa moun pou sa Dave. M konnen w pa moun pou sa. Ban m di w ti pawòl Soraya, èske se lè m tap bwè a, m te gen dwa sou, m ap fè makak oubyen? Di m byen. An men ou genlè ta bwè, ou te sou wi Dave, ou te sou menm depi w sou konnen bwè tout bwè bwè se moun ou bwè. M kwè nan sa w te di an. M te sou! Di manmi Mona sa. M pa konnen. Ah men genlè e pa manmi Mona m tap di w si m te sou genlè e pa bon mezanmi manmi Mona m genlè te sou. Antouka m pa kontan non oh ou menm ki pou defann mwen epi ou kanpe konsa ou deklare devan manmi Mona m di yon bagay konsa m trè fache la pa fè m sa tande. Kisa? Ebyen Soraya, Soraya, Oh kòman w pale avè m la? Nou pran yo, nou fèk pran Divo. Sa k rele pran yo an? Nou pran Divo, just pran Divo. Ou vin Ayiti, ou mèt al fè w tou Sendomeng kounya. Ki bagay li pran? Nou pran yo! Ou pran yo. Sa l pran yo a? M pran kou m pran w. M tande gwo, n ap prank Sendomeng, ebyen men manmi Mona. Ki bò prank mwen la? Pare pare m pral montre m pral montre w kamera m. M pral montre w kamera m. Woy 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 woy. Woy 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 woy. M pran yo. This is Mona. M pran Divo. Vini, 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 vini Divo. M tande Divo nasyon, papa prank, Divo, Divo sesi, Divo sela. Ebyen chita. Ah, fò bese yo pase m sere l plat, m sere l ba. Fòk ta gade atè sèlman. Wè, fò bese pou wè l men. Ban m respè m. Piri piri mes amours, m pran Divo. Pitit gason m. M pa tap janm konn bagay konsa non. Sa w genyen Dave? M sezi. M pa janm panse si w ka pran yon kamera w met lakay w epi w pou vin prank mwen la. Ah, bon m di w, Dave. Se mwen ki ta pi egare pase tout moun? M bezwen nou, m ap chache nou avèk balèn pou m jwenn nou pou m prank nou. M gon chanèl, Sipèsta Mion pa sou li kèk tan. Pou ta vin lakay mwen vin travay pou Soraya, pou m pa ta fanatik yo m t ap kontan anpil. Pou Dave ta vin lakay mwen pou m pa prank li, manti. Ah, m pran Dave. Wè sa m toujou di w mwen m pa konn nan bagay sa pou m ap pou respè m gen pou ou pou m al nan di sa. Gen lè m te sou m di m ap di yon lòt moun epi m di manmi Mona. Wa Ebyen de tout fason sa e ti manmi Mona m la cheri. Ben met respè devan granmoun nan. Li manyen m vre wi. Depi lè w ap pale a m ap chache kamera la m pa ka wè ki bò. Timoun Dave swe. Men m pa panse w pral pran kamera w pral mete nan do m nan la. Dave swe sòl mezanmi paske te gen kouran lè m kòmanse fè prank lan yo pran kouran sou mwen m fè je m chèch. Enben nou reziye nou. Dave w ap bese paske w konnen m met kamera a ba pou pa t wè l. Team Manmi Mona. Men team Manmi Mona li ye. Mezanmi m fè nwa nan bagay la wi. Wi l fè nwa. Mes amours, bon m byen fèt pran kouran wi. Byen prank, byen prank li cheri. Mes amours, Antouka m reziye Pa bliye abòne, like, pataje, kite yon ti kòmantè pou mwen pou Divo a. Abòne avèk chanèl mwen an e abòne avèk Divo a tou. Moun ki sou chanèl mwen an poko abòne ak Divo a, abòne avèl. Moun kap Divo a poko abòne avèm, abòne avèm. Manmi Mona e Dave, Divo nasyon an. Baw. Baw. M retire m mes amours. E prank pap mache prank moun. Yo manyen m tou. Yes.